Kouman w fè trèt konsa ou menm machè? Oh, konsa yo salye moun fi? Ou vini, y ap vin pale. Ey! Si m ta bezwen nan salitasyon, avan m ta bezwen nan salitasyon, w ap pale mal, w ap pale moun yo mal de mwen, jiske m pa janm fè anyen. Kote w konnen l w ap di l trèt la? Menm jan kote m konnen l nan tou. M twouve w trè soumoun. Ou wè l nan lari yon timoun li ye w ap vin trete l trèt. Kòman l trèt la? M pa t ap pale a Olivia tou non machè. Ou pa t bezwen pale avè m cheri. Mwen avè w e de dayiva. Si w gon bagay pou di avè m pou di l. Ou pa ka pale avè l ou timoun li ye. Menm jan l timoun nan konsa m timoun nan tou. Ou timoun tou. Sa k ap mache pran tout nèg nan lari ak timoun nan? Bon mache pran pase m. Ey kontwole w! Kontwole w yon timoun li ye! Sonje m di w avè m pou pale. Epi m te ka pale avè w tou wi cheri. Kounya m ap tande w. Epi tou m twouve w lach anpil, li trèt ou vin la w e pale w ap pale, ou pa tire kou sou li. Ebyen li te ka tire kou sou mwen tou. Waw! Non e ou k fistre genlè yèswa yo pa peye w, si m byen konprann yo ba w randevou. Si yo ta bezwen peye m, ou kwè m pa t ap pran w pou al touche pou mwen? Paske ou plis sanble sa m panse a tou. E kwa nou menm jèn fanm Sendomeng? Ey, ou wè pa desann nou devan bagay sa. Mwen te ka desann nou devan tou. A sa yo. Sa w gen a fi a? Oh mwen menm m pa gen anyen avèk fi an non. Gen de lè w rete w menm ou tèlman nan kòlèt ou te gentan gen zanmi, ou wè m gen zanmi Sendomeng? Oh m panse fi an e zanmi m tande l ap pale di m fè tripotay sou li mwen menm m pa konn de kisa fi an ap pale mwen menm. Wa gentan pa t konnen. Ou wè ti fi k rele Sendy an ou konnen li plen li mache plen zanmi epi l ap mache kouche avèk tout lòt nèg yo ou tande l ap di mwen menm ki di. Kòman w fè konn zen sa? Sa k mete w nan bay moun k ap kouche a nèg? Ou bezwen kouche a nèg tou? Oh Sèm, poukisa w di pawòl sa? Ebyen wap veye kouche a nèg fi a. Bò isit lan wi pawòl la ap pale. Ou nan pawòl moun tou? Kwè m konnen w lekòl ou pa gen tan. Oh non, ou konnen m ap soti la gen anpil baz ti mesye m tande yo t ap pale de fi sa mache kouche a tout. Epi tou m gen lòt bagay pou m pale avè w tou wi. De kisa? Mesye, ou konnen m santi m pa alèz osijè de sa k te pase lòt jou a, jan Nero te blaze nou an. Yow, se pa Nero te blaze nou. Nero te blaze Peggy e li k t ap propose Tòli. Nou ap di nou, men nou pa mete l o pliryèl, nou sengilyel, nou Peggy byen rapid. Ou pa ka sofman di Peggy men. E ou blaze nou. Koz nou nan yon baz, n ap pwograme pou n kraze tout fanm. Epi n gen kontwòl li se kraze l. Pe enpòt li te fanm lòt baz la. Demwazèl la vin a yon gwo nèg, nou tout krenn. Sa n te vle fè la? Wey, psst. Wey, Limena. Yon zanmi, yon kamarad, m te chita sou menm ban lekòl avè w. Men se just yon salitasyon. Yon salitasyon? Bon menm si m ta yon bouzen, m pa t ap kanpe pou m pale avèk yon jan de moun tankou w non. Stainless li cheri w pa wè. Kiyès Stainless? Kiyès Stainless? E krabè w m ye? Ou wè m sanble moun ki ka vin nan kanpe pale ansanm avè w? Men kaka. Pitit al chache krab w pou kanpe nan lari a tande. E pa mwen menm, m pa stil ou, m pa kadre, m p ap janm kadre. Ok cheri. Fuck! De tout fason e nou ye. Hey! Ake mesye. Oh! Gade misye. Wè m apèn ateri. Vle m ta ale. Se toujou kòm yon stil bagay men byandiz. Èske w konn sa k sot pase la frè? Gen bagay, gen bagay, felisitasyon. E nou t ap gen tout fason frè. Yo, di m non, kòman baz la ye ap pase menm? Deyò la, aksyon totalman men. Di m sa k sot pase la. Bro, Stainless sof mare l on fanm, konn sa fanm nan di l? Fanm nan oze di l li pa krabè l, li pa t konn disip li, li pa t konn chita sou menm ban lekòl avè l. Yo! Bon blaze misye ye men. Nèg ki toujou sou moun, e m konnen w apa. M pa sou moun, m just brekè. Deja nou konnen kiyès ki Stainless la. Nou pral wè aswè. Byen rapid. Sèlman ouvri pòt li. M pa konprann. M pa la pa konprann. Poukisa w pran m? Sa l ap di m la? Lè m pale avè w, ki kote w tande? Ou alò gen de chwa. Se swa zanmi w, se swa mwen menm. M pa nan tout bagay konsa, ann ale. Ann ale! Men ou pa ta eseye fè sa. M pa konprann ou. Ann ale! Epi wè, lè nou wè l nan lari koupe l kout je. Li pa ran nou, bann sansal. Ann ale! Oh, Konsa w trayi baz? Gade kaka mesye. E pa misye son moun ki te ret a moun mesye. M pa konprann ou. Baka dèyè! Ann ale. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, mache devan. Ou te rele youn tou. Tonnè kraze m. Ke m mande Bondye m pa deplase kote nou ye a. Le jou m kwaze yon gèl ki fè m kaka sa m tchwe frèt. bagay pou m di w wi. M pa vle Fara osinon papa m anndan pou y ap tande. Ah, kisa l ye? Ban m di w, jan w wè pa m ap pale a, wè l sanble a moun k ap kite kay la vre. Ah, li p ap kite kay la non. Ou pa wè pawòl li t ap ban nou? Wi. Sa vin moutre nou, papa m plis renmen Fara pase m. Ebyen, n ap òganize yon plan pou yo. Wi, pou Fara menm, fò Fara soti kite kay la ban nou, oubyen nou menm nou fò n ale. Ebyen, yon plan pou n fè wi. Kisa n ta fè la? M gon plan k nan tèt mwen. N ap di papa m, pandan n ap soti lekòl, epitou nou wè mennaj Fara, nou baz ti gele, yo ap fimen, yo ap bwè kleren, epitou l ap fè plan pou l vin tire papa m. E depi nou di l sa, l pa ka pa pran. Sa w panse? Ah, e vre wi, n ap di konsa epitou nou tou tande y ap pale de, nou tande non l. Wi, n ap di konsa, e l ap fè plan pou l vin tire l paske l te fè derespektan avè l, e l te fè maledve avè l. Ah, ok, sa wi. Ou wè depi nou di l sa, li pa ka pa pran. Oh wi, n ap di, ou konnen bò lòt bò a nou pase, lè n ap sot lekòl. Wi, bò lekòl la. Depi ou wè nou di l sa, se li a. Timoun mwen yo, jan m renmen nou, nou twò bèl. E sa k pase? Nou la, n t ap fè yon ti pale. M te sot achte yon bagay la, epi tou avan nou te fè yon ti pale. M renmen sa, m renmen sa. Jodi a, n ap kite kay la wi. Oh, e vre papa? Oh, mèsi. Ya, ya. Mèsi. Fò n kite paske nou t ap ban m chalè, nou t ap ban m m pa ka ret la. Ki kote nou prale menm, papa? Pa bliye kay manman nou te gen anba ki pi ba 4x4 la. Ah, ok. E la nou prale? Ok. Ah, ok. Li bay sou lari. A kilè? Apremidi, apremidi. Oh, ok. Ann al prepare rad nou. Ok. Al prepare nou, al prepare nou. Ok, papa. Ya. Bon, sè Viktè, an palan de sa menm, di m non, sa w te wè nan sèvis avan yè swa a? M ka di w m beni wi. M vrèman beni paske jan frè sa preche a, jan l bay lapawòl la, la si yon day ou pa beni anndan pawòl sa, ou mèt konnen w gon move pèsekisyon dèyè w, ou mèt konnen w gon move èlmi k ap pèsekite w. Paske menm si kote m te chita, te gen yon dam ki t ap dòmi, paske ou konnen kijan èlmi an ye, l toujou ap pèsekite pitit Bondye lè y ap tann yon prèch konsa. Dam nan ap dòmi, m pantann pou l ka tande sa y ap di a. Aprè sa, dam nan remèsye m wi, paske li di m pa, si, li di m si m te kite l dòmi toujou, li te pèdi prèch sa, m t ap gen pwoblèm ak Bondye. Men sa va. Wi. Ti jennonm wouj lan. Avan yè lè nou t al preche yo, nou te wè yo kanpe yo twa. Nou t ap preche yo labòn nouvèl la. Ou konnen fò nou retounen pase lòt bò ankò. Lè sèvitè a retounen pase ankò, pou n ka envite yo. E pa sèl yo menm non pou nou mache preche. Fò nou mache bay bòn nouvèl la toupatou nan tout zòn nan. Epi pou nou chèche nanm ki pèdi yo. A, sèvant, ann al kontinye fè travay Bondye a. Misye renmen bwè kleren. Pa koute yo k ap di w sot jis lè di sa kè w di. Y ap pèsekite w, pa okipe yo. Si w ap fè wout lan, fè wout la ou menm sèl. Bon, li te la deja l soti. Li te anndan legliz deja l soti wi. Non, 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 non. Li ka tonbe, wè poul lan, poul lan, anvan l vole pyebwa, li bese anvan pou l pran fòs li vole l, ok. Misye te bese li vin nan vin bwè kleren ansanm avèk nou la. Wi, djòl li gen sant tafya la. Sèvitè, ok, pa di pa deyò, ok. Mèsi cheri pou konsèy ou. Mèsi cheri pou konsèy ou. Ou vle aksepte Jezi? Ok, bay yon lòt. E ou menm ou pap aksepte Jezi tou? Non, m poko prè pou sa. Ou poko prè pou sa? W ap konvèti? Pa gen tan ankò non. W ap retounen legliz? Wi. Bravo! Sèvitè, met ajenou nou priye pou ou, ok? Bravo! Priye pou li. Priye pou li. Tout sa n ap di yo. Leve men w ansanm avèk sèvitè. Tout sa m ap di yo pou w ka repete ansanm avè m. Ok. Jezi. Jezi. Mwen remèt ou. Mwen remèt ou. Lavi m. Lavi m. Ekri non mwen. Ekri non mwen. Nan liv. Nan liv. Lavi a. Lavi a. Pa janm. Pa janm. Efase l. Efase l. Ke Bondye beni w. Ke Bondye beni w. Leve. Alelouya! Alelouya, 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 alelouya. Alelouya, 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 alelouya. Ou konnen nou pou kwazad n ap fè legliz la e n ap envite w kanmenm. W ap fè lapè a Kris la tou. Pa gen danje. Sèvitè mwen pa beni m nan jodi an. Non, pa gen pwoblèm, lè m retounen, ok sèvitè? Lè w retounen, aprè yo te beni. Ok, pa gen bagay nan men m. Pa gen bagay nan men w. Ok, lè m retounen. Anben ok. Pa gen pwoblèm. Dakò. Ok. Alelouya, alelouya. Beni. Sa k pase misye la menm? Li bezwen al vòlè. Li bezwen al vòlè nan legliz moun yo. Ou kounye a, ou kite bwè tafya. Si m jwenn 3000 pèso ladan l, si m jwenn 4000 pèso, kisa w ap fè avèk 50 pèso pa w la? Sa misye ap di? kesyon w ap poze m la? Ah, kisa w ap fè a 50 pèso pa w la? Sa w konn fè ak lajan, ak lajan? 50 pèso pa w la, kisa w ap fè avè l? 50 pèso? An pou jwenn. Ou p ap pran l? Ah, e 50 ou a di ban mwen? Bon, ale. Yo pa. Gad on ten. Sa w genyen? Ou te pran bous? M pran yon bous. E mwen ki gen pwoblèm lajan, m gen pwoblèm lajan. Ah, non, kiyès ki te ba w bous la avan? Yo, frè m. Kiyès ki te ba w bous la avan? Ah, ben misye, ou pa manje gwo nèg, men. Gad on kaka. Jackie. Sa w genyen? Sa w, ki pa w? Yo, yo, yo. Eh, wi. Non, wi, sèvitè Bondye w ye. M pa nan sa sèvitè Bondye ankò. Sèvitè w ye. NCI Music. Gad on vi, mesye. Mesye, se Lèskadji, le. Pegi nou vini. Lèskadji. Sa m te di w. Bon, m te di w m t ap rive sou w ap di talè. M t ap di w sa poze m. Mesye, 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 yo, men se Lèskadji. Poze, mesye, mesye, poze, tande, mesye. Yo, se Lèskadji. Yo, men kisa? Kisa ki? Wè, se lè m ap konn ti blode. Se gawo ye. Nan baz sa ba. Lage m kout pwen misye, gade kaka. Sa gen Pegi. Wè si m gen zam nan men m la m fizye Pegi. Yo kin fi. Lage m ap fann figi nèg yo men. Wè mesye wè pwochèn fwa baz. N ap fann figi nou mesye ann ale. Bonzo, nou gen bagay pou nou. Nan pwochèn fwa n ap vini epi nou vann mawozo. Kraze madanm w ap fè kaka. Pandan se bèl madanm bòs la n pral kraze. Madanm bòs la n pral kraze. Deja nou konnen nou de tout fason. E nou liye. Yo, Pegi, m ap rive sou ou dèdè, se mwen. Skadji, baz la, ann ale, alèz, alèz. Ou konnen depi n pale avè m tande mesye. Yo nèg yo fè m fache. Si zam lan nan men m fizye nèg yo wi. Ou pa kwè m? Si bòs la ban m zam nan m fizye nèg yo wi. Nan moun dò tande moun yo pa ret la ankò. Kòman yo pa ret la? Ki kote pou m pale? Moun yo pa ret la ankò. Y al ret nan lòt kay yo, kay yo gen anba e ladann y al rete. Ou si de sa w ap di a? M konnen w fèzè wi, m konnen w pa bon. Ou rekonèt mwen? Èske w rekonèt mwen? Pase m konnen w sou katye a, m konnen w sou fèzè. A men oke. Mwen menm, m konn kote yo rete a. Depi talè a, yo demenaje. Mwen, m swiv yo, m konn kote. M konn kay la. E pa kay matant mwen? E pa kay matant mwen? A men y al nan lòt kay matant. Ou pa t gentan konnen yo? Ah, ou pran nan cho. Aswè a, anba pon w ap dòmi. Anba pon w ap dòmi. Ou pral jwenn vye nèg ou a. Bon, e kay matant mwen pou m pa konn kay la? Zanmi, pa mwen menm non. Zanmi. Ou vle konn kay la? Ban m 5000 pèso m al montre w kay la. Kòman 5000 pèso a? N ap fè yon negosye. M ap ba w 2000 pèso. 2000 goud? 2000 pèso non. 2000 pèso. 2000 pèso non. Kòman sa? 2500 pèso. Tú estás loca. Dime. Ou. pa menm gen kote pou dòmi, yo pa montre w ki kote moun yo sove ale. E poutèt ou menm yo kite kay la. Ok, ok. Ou pale twò fò la, mesye. Oh, oh. Anben, bon, ale. Talè, poko ale, vini. Anben, ann pale. Kisa, kisa? Vini, vini, ok. Li 3000 goud, m ap ba w 2500. Kòman? W ap ban m tout kòb mwen? Non. Ok, ban m 4000, ban m 4000. Non, 3000 goud. M ap ba w 500 goud, m ap ba w 2500. Bon mwen, ban mwen, ban mwen. Sa e 2000 li ye, ban mwen, ban mwen, ban mwen, 2000 li ye, ban m tout kòb mwen. Non, 2000 sa ye, ban mwen, ban mwen, ban mwen kòb la. Oh, oh. Ann ale, papa.